Mr. DJ. Zanmi Kafou Kilti yo, yon gwo salitasyon pou nou tout. Non pa m se Charly P. Legrand. Se avèk anpil kè kontan mwen pote pou ou videyo sila. Kafou Kilti. Chak ane, soti 8 jiyè rive 16 jiyè, se fèt patwonal nan Soudou, ki gen patwòn li, Notre Dame du Mont Carmel, ki gen ti non gate li Vyèj Mirak. Nan okazyon fèt sila, dè milye de pèleren soti patou nan peyi a, e sitou nan dyaspora a, pou vin nan fèt sila. Nan videyo sa a, nou vin prezante w fèt sa a sou plan kiltirèl, ekonomik ak relijyon. Tout sa yo se pral aprè ti kout poz la. N ap tounen talè. Vous dites musique, danse, peinture, cinéma, tourisme et autres, la référence n'est que Kafou Kilti. Kafou Kilti, se yon bouyon tandans mizikal ak pwezi, enfòmasyon sou atis ak aktivite kiltirèl yo. Chute d'eau nan Sodo se youn nan sit touristik nou gen nan peyi a ki pi frekante. Nou retwouve li nan depatman du Centre, pou n pi presi nan komin Sodo ki twouve l nan awondisman Mibalè. Li ta pral jwenn non sa a, se akoz de chute d'eau sa ke yo rele Sou ki genyen nan andwa sa a. Se sa k fè l ta pral pote non ki rele Sodo a. Ebyen, komin Sodo gen ladan li 4 seksyon kominal ki se Kano oubyen Rivyè Kano, Lasèl, Koup Madigra avèk Montay Tèrib. Montay Tèrib se andwa nou jwenn chute d'eau sa a. Kafou Kilti. Sur le plan culturel, anpil festivite òganize nan vil sa, sitou pandan peryòd fèt Mon Kamèl la. Rezon ou konnen, mwa jiyè ki se yon mwa vakans, anpil pitit tè a k ap viv nan lòt andwa souvan gentan retounen lakay yo, plis nan okazyon fèt sa nou konnen anpil moun ap debake pou yo kapab vini vin nan nevèn nan. Nevèn nan nou konnen ki se 9 jou, nevèn ki soti nan 9, se 9 jou kote moun katolik yo pran pou yo fete, ki se 8 jou avan jou fèt la, plis jou fèt la fè 9. M espere ke nou konprann. Ebyen, pandan peryòd sa, anpil festivite fèt pou ane 2022 sa. E pou ane 2022 sa, nou genyen Kadilak a Bedjine ki te al fè koze anba, tan dot atis te gentan al fè anpil bagay serye anba. Donk, sou le plan kiltirèl, anpil bagay òganize, anpil bann rara pran lari. Donk, se konsa anbyans lan ye nan Sodo, sitou nan peryòd fèt patwonal, fèt Notre Dame du Mont Carmel, fèt Vyèj Mirak. Tout medikaman, medsen fè, se lavi. Se lè li gen pou pran fèy, w ap fè avèk fèy la. Se te vivan pou li chache. E moun sa menm, lè l te desann anba pal, se te sou pye bwa li te desann. Sa koz fè depi moun nan pran fèy. Sou le plan ekonomik, fèt sa pote anpil lajan nan komin Sodo, soti nan transpò pou kantite moun nou konnen k ap rantre pou vin patisipe nan aktivite sa, ebyen anpil kòb fèt avèk chofè yo, e anpil kòb fèt pou chofè yo dizon, e anplis e anpil machann divès pwodui, e anpil machann manje, machann fèy, e machann pwodui atizanal, e tan dòt bagay, anpil kòb brase, e nou konnen dyaspora yo menm lè yo antre, fò yo enjoy yo, anpil pwogram ap fèt, anpil kòb ap brase nan vil la, ebyen mwen kapab di fèt sa gen yon retonbe ekonomik pou abitan k ap viv anndan komin Sodo. E gen moun tou ki gen ti kay yo, yo kite yon chanm la, e pou chak fèt la, moun nan gen te chanm ni, l kite l al dòmi yon zanmi, l al dòmi a yon fanmi, donk chanm sa li rezève li la pou l a fèmen l pou 15 jou, pou 9 jou, pou 8 jou, depandamman de lè moun nan k ap fèmen l la vini e ki lè li prale. Donk se konsa anbyans lan ye, anpil lajan ap brase, donk fèt sa gen yon retonbe ekonomik pou abitan k ap viv nan Sodo. Kafou Kilti. Sou le plan relijye, e genyen 2 relijyon ki toujou fè pati fèt sa, se katolik ansanm avèk vodouyizan. Ebyen, e kòman pratik la ye? Nan wout pou mennen w nan legliz la, anpil pèleren ale swa dèyè yon pye bwa oubyen sou yon wòch nwa ki toupre yon sous pou limen balèn, yo priye, yo medite, yo chante, aprè pou y ale nan mès la. Men, se pa tout moun ki jwenn chans patisipe nan mès la, paske, ou konnen, pou kantite moun ki debake pou patisipe nan fèt sa, legliz la pa gen espas pou kenbe tout moun. Ebyen, ni moun ki t ale legliz, ni moun ki pa t gen chans ale legliz, aprè yo fini limen balèn, fin priye, eben, yo dirije yo nan so a. Nan so a pou y al pran yon beny. Nan beny sa, gen moun ki pran li senp, sèlman koule tèt yo anba dlo a, men gen moun ki itilize fèy, e ki itilize de priyè tou, men m pa konn sa yo di. Epi pou yo pran beny sa, yon beny, selon kwayan yo, pou retire demon, e pou retire madichon, retire move zè, se yon beny de chans, e se poutèt sa yo rele vil sa vil bonè. Nan So a e menm tout alantou li, nou remake tout kalite moun melanje, e katolik, vodouyizan, mandyan, pit, omoseksyèl, e machann, bann rara, mizik azò menm fè kenken. Ebyen, se konsa anbyans lan toujou ye chak ane nan komin Sodo. A note ke fèt Notre Dame du Mont Carmel pa fete sèlman nan Sodo, ebyen fèt sa li fete tou nan Bizoton, nan komin Kafou. Anpil pèleren toujou vini Kafou tou, e malgre ke yo pa gen sous dlo yo menm, men yo fè nevèn nòmalman, yo fete fèt sa nòmalman, konn gen anpil festivite tou konn fèt o nivo de Marine Haïtienne. Men malerezman, m pa konnen si se pwoblèm ensekirite a ou di mwens pou yon lòt rezon, nou wè ane sa pa gen pwogram e ki fèt sou marin nan. E èske ane pase te gen? Bon, m pa raple m, men ane sa nou kapab konstate l pa gen pwogram, men legliz la nòmalman li fè fèt la anpil moun, sitou anpil moun ki k ap soti nan sid ki pa ka travèse pou y ale Sodo oubyen ki pè travèse pa rapò a pwoblèm ki gen o nivo de Matisan e sitou nan plenn nan, ebyen e moun sa yo, yo chwazi rete Kafou nan Bizoton pou yo kapab fete fèt Notre Dame du Mont Carmel. Ebyen zanmi m yo, se la nou mete yon fen nan emisyon nou pou jodi a. E si w apèn rejwenn nou, pa bliye kite yon abòne e sitou yon maksimòm de pataj pou kapab toujou notifye a chak videyo ke nou pral lage. Mèsi, se te zanmi w Charly P le Grand. Au revoir. Ciao.